panse ke misye te kapab vini avèk Simon pou libere Bellegarde. Malerezman, misye pa fè l e nou peye sa trè trè chè. Nou pran 3 gòl, 3 gòl yo nou prèske pran l menm jan. Brezilyen yo se de pwofesyonèl yo ye, yo wè ke yo eseye jwe foutbòl nou an, pa bliye nou prèske jwe yon stil foutbòl brezilyen. Yo wè ke si yo pase atè, y ap pase e samba, tiki-taka a, li p ap bon pou yo. Yo jwe a lentèlijans, yo fè de long bal nan do nou. Nou pran 3 gòl. A oken moman, Migné pa t janm wè kòmsi pou l te chanje chema taktik la, pou l te pèmèt ke nou rale yon souf. Sa e premye erè m panse ke misye fè. Misye pa t menm oblije tann se dezyèm mitan an pou l te kòmanse fè chanjman ke w wè l fè la. Li klè ke misye annik mete Simon pi ba. Simon an se yon doub poumon li ye, misye vini stabilize paske l fè relè a pi byen ke Bellegarde. Sètadi li sòti a balon pi byen pou ekip lan ke Bellegarde. Li ba nou sa n te bezwen an, stabilite an. Epi l toujou ap fè kouvèti yo, epi w vin wè menm ti nèg la t vin monte a, m ap pale sa ki monte a Leny, Leny ansanm avèk Isidore. Isidore li menm sa l vin pote anplis, sè ke li vasiye plis ke premye atakan n te genyen an, n ap pale de Pierrot, ki li menm te plis rete nan mitan 2 kòlòs gason ki gen kontwòl li, Gabriel ansanm avèk Marquinhos. Mwen m panse ke ekip sa a, si misye te ban nou l depi debi, m remake ke premyèman nou pa t ap pran 3 gòl la depi nan premyè peryòd. Dezyèmman, menm jan yo pa jwenn do nou paske nou pa lage do nou te bay la, sa t ap korije, petèt ke nou te ka fè yon meyè rezilta. Paske se nan dezyèm peryòd la, non sèlman nou vin jwe foutbòl, plizoumwen, e se nan dezyèm peryòd la tou, nou te montre nou danjere fas a advèsè la. Epi, se vrè ke n ap plenyen de pèt lan, men Chichi pa bliye, Brezil kanmenm se yon favori. Malgre Brezil gen Ayiti la, Brezil vrèman pou l ta rive lwen nan konpetisyon an, m p ap ba w manti, fò l leve nivo a Chichi. Alò Brezil fè yon bèl premyè peryòd, il faut le souligner, men dezyèm mitan tou, chanjman e ke coach lan fè, prezans Dominique Simon ki vin stabilize mitan teren an, repozisyonman Bellegarde ki rapwoche l de atakan yo, le fè ke pa egzanp nou vin gen 2 atakan, Lenny Joseph e Isidore, ki peze sou defans Brezil lan. Donk nou dan lechanj ak Dominique Simon pote yon nouvo souf. Donk milye brezilyen yo pa osi alèz ke yo te ye. Yo pa alèz, yo pa alèz. E donk epi nou gen danje k ap sòti ke se swa a dwat avèk Didson, ke se swa a goch avèk Martin. Paske eksperyans te etèn nan premyè mitan, dezyèm mitan li reveye li. Pa fòseman Derrick, paske Derrick plis pèdi balon yo. Eksperyans podyab tou. Fò n di, patnè a pa t ap jwe byen devan l lan tou non, Providence. Non, men Providence parèt pa t janm nan match. Pa t janm nan match. E sa etone nou ke l pa t tou sòti a la mitan, se sèlman Arcus ki te sòti ranplase pa Simon. Paske sa ki konn rive, on coach konn kòmanse avèk on 11, coach Gala. Epi aprè 30 minit, 35 minit, ou wè sa pa mache, ou pa oblije tann mitan fini. Ou pa oblije tann mitan an fini. Sa fèt tout an nan wo nivo ou antrenè, 30 minit, 25 minit, li wè ke gon fay nan defans li, gon pwoblèm nan mitan teren l, gon karans, gon feblès, epi l fè on chanjman. Pou m kore w Chichi, li fèk sot fèt la wi. Li fèk sot fèt la avèk Scaloni, ou bliye? E ti nonm nan, e sa yo te monte Montiel. Montiel ap mal jwe, kisa Scaloni fè? Li monte Molina. Tchelo, an nou di gon bagay ki fèt la. Li te ap jwe a 5, li pran 3 gòl. Lè l chanje sistèm nan, èske li pran gòl? Li pa pran gòl. Li pa pran gòl. Brezil te twò alèz. Sa vle di okontrè se an atak li ranfòse paske nou fè plis aksyon. Kòrèk.